Hello guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vin avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a, m ap montre nou kijan mwen prepare yon ground beef. So, sa se ground beef lan. Sa se ground beef lan mwen nan chodyè a la. So, eskize m paske gòj mwen pa bon. Pou prepare ground beef sa, ou bezwen yon ti vinèg epi apre sa, ou bezwen yon ti dlo sitwon pou ka ajoute ladan. So, premye sa m fè, m vide vinèg la ladan. Ok, sa e vinèg la, apre sa m vide yon ti dlo ladan. Itilize dlo a pou ka kouvri tout ground beef la. Apre sa, m ap kite l pou 10 a 15 minit. E pou sa pou ka vin rinse l, ok? So now we dale, guys. Ok, kounye a m fin vide l nan paswa a. So kounye a la, rinse l avèk yon ti dlo. Rinse l avèk yon ti dlo. Lè w fin rinse l avèk ti dlo a. Ok. M fin vide dlo a sou li. Ok. Apre sa, ou pran ti dlo sitwon an epi ou vide sou li. So, apre sa, gen. Apre sa, ground beef la prè pou ka fè nenpòt bagay avè l. Sa w vle fè avè l, ok? So, yeah, guys, si w te enjoy ti videyo sa, pa bliye pou abone avèk chanèl la, epi kòmante de sa w panse. So, si w te renmen ti videyo sa, just abone, epi peze ti klòch la, epi a chak lè m poste videyo, pou ka jwenn li anvan, ok? So, n a wè nan lòt ti bèl videyo, guys. Bye!